Ayiti otonòm ke nou ap preche a, li soti egzakteman nan enspirasyon nou, nan kè nou, nan chan de vizyon nou. Nou wè yon Ayiti ki briye, yon Ayiti ki òne, yon Ayiti ki nul autre pareil, kote ke tout moun kapab respire bon lè, kòmsi nou te nan yon forè, kote ke tout moun kapab jwenn dlo pwòp ki soti nan tè Ayiti pou yo bwè. Nou enspire yon Ayiti kote ke tout moun kapab jwenn manje pou yo manje an abondans. Nou enspire yon Ayiti kote ke tout moun ka jwenn ti moso ledikasyon san kontrepye, san pwoblèm, san paspouki, egalego. Nou enspire yon Ayiti kote ke chak grenn sitwayen kapab jwenn yon kote pou yo rete an sekirite. Nou enspire yon Ayiti kote ke tout Ayisyen ki malad kapab jwenn lasante ann Ayiti. Nou enspire yon Ayiti kote ke lasekirite se yon bagay ke youn kapab bay lòt san ke nou pa bezwen al achte l nan peyi etranje. Nou enspire yon Ayiti kote ke nou konnen lateknoloji, lwazi, li pou jèn yo a 100 pou 100. Nou enspire yon Ayiti bèl kote ke tout jèn fanm ak jèn gason kapab yon dekò pou lanati. Nou enspire yon Ayiti ki enspire moun vin vizite l. Nou enspire yon Ayiti kote ke Ayisyen an ka etan konsidere kòm yon prens, yon prensès, yon wa, yon rèn. Nou enspire yon Ayisyen ki reflete la Déclaration universelle des droits de l'homme. Alò, se nou menm. Nou se Iti Ayiti. Iti Ayiti se yon Ayiti kraze k ap pran fòm inisyal li. Se yon Ayiti ranvèse k ap pran fòm nòmal li. Nou envite w vin jwenn nou nan Iti Ayiti, antanke jèn, pou nou mete fòs nou ansanm, kòm nou se pi gwo fòs la. Nou pa gen dout ke mouvman sa ke n ap konstwi la, li kòmanse ba, paske se nou menm, nou ba, nou chita, nou kouche, nou paralize, nou andikape, tou senpleman paske yo pa kwè nou se moun ki sanble ak lòt moun, moun ki ta dwe gen menm opòtinite ak tout moun. Se sa ki fè nou konsyan de eta nou pou nou kòmsi kapab transfòme li an eta moun nòmal la. Alò mezanmi, san vous trop parler, nou pwomote edikasyon anndan Iti Ayiti kòm etan cheval de batay nou. Nou pwomote lagrikilti kote ke nou kwè chak grenn Ayisyen ka manje lib e libè. Nou pwomote lajistis ki se pi gwo fòs pou lasekirite nasyonal sou tout fòm. Alò, se nou menm, Kòtakòt pou Ayiti otonòm. Nou se Iti Ayiti, nou se Iti Ayiti, n ap klere.